Bonjour, bonsoir tout moun. Sa pral depann de lè w ap gade videyo a. Jodi a m tounen back. Ok guys, kòm nou konnen deja, non pa m se Betsaida Louis-Mar, pou menm ki nouvo sou chanèl la. M ap di w mèsi, mèsi paske w abòne, paske w pataje videyo a, paske w envite yon zanmi w, yon fanmi w vin antre nan fanmi sa. Ou menm ki te la deja tou, m ap di w yon gran mèsi. Ok. Jodi a la, mwen tounen back avèk yon lòt manje pou nou. Jodi a la, nou pral fè sòs pwa frans, poul di, diri blan. Ok guys, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, like, share, kòmante pou nou di m kisa nou panse de travay ke m ap fè a. Pa bliye tou, ou menm ki New Jersey ki ta bezwen pran yon bon sèvis, ki ta bezwen fè yon bèl aplikasyon lis, ki ta bezwen penyen nenpòt fason an, ki ta bezwen fè zong ou, pa bliye kontakte m nan nimewo ke nou wè anba videyo a. Pa bliye al follow mwen sou Instagram, TikTok, pou nou kapab wè tout nouvote ke m genyen. Ou menm tou ki bezwen yon bon kremas, nenpòt savè ke w ap bezwen an, w ap jwenn li, kontakte m nan menm nimewo a, epi tout nenpòt kote w ye nan Amerika, m ap shipping li pou ou. Ok, si tout fwa tou nou al swiv mwen sou TikTok, n ap wè tout pwodui ke m genyen pou vann, n ap wè tout sèvis ke m bay, n ap jwenn bèl valiz nan men m, n ap jwenn bèl sandal, n ap jwenn pafen, n ap jwenn bèl kilòt, n ap jwenn kilòt senp, n ap jwenn kilòt, sèt kilòt, soutyen ansanm avèk kilòt, n ap jwenn tout bagay sa yo nan men m. Ok, rete branche pou nou kapab swiv tout videyo. Apre sa, lòt nouvèl m gen pou nou guys, mwen gen pou m fè yon giveaway sou chanèl la. M poko, m konn lè a wi, men m pa vle ba nou manti. M ap tann mwen fin stab sa pou m kapab di nou kilè giveaway la ap kòmanse. Toujou abòne ansanm avèk chanèl la pou lè giveaway la tonbe, pou nou kapab konnen kilè, pou nou kapab gen chans genyen nan giveaway la, ok? Swiv videyo a, pa avanse l, pa inyore anons k ap pase sou videyo a, se konsa n ap kapab sipòte m. Vini an foul, mwen gen pou m fè videyo, mwen gen pou m fè giveaway la, nou fè kè m kontan, mwen vle fè yon fason pou m fè kè nou kontan tou. Paske m toujou ap lage chanèl la, m toujou ap fè tan, mwen pa poste. Malgre sa, sa pa enpeche nou abòne jan nou kapab, pou nou kontinye travay la ansanm avèk mwen. M vrèman apresye sa, m vle fè yon jès ansanm avè nou tou. Pou ou menm ki t ap travay depi tan, ki t ap toujou abòne, ki t ap toujou fè lòt moun vin abòne, m ta renmen se ou menm ki gen chans gen nan giveaway la. Konsa, se toujou aktif, peze ti klòch notifikasyon an pou nenpòt lè m lage videyo pou kapab jwenn li, pou kapab gen chans genyen nan giveaway la. Ok, se konsa, apre sa, mwen gen lòt videyo, m pa konnen si se sa m ap poste avan, oubyen si se kote m ale lopital la, m ap poste avan. Men m gentan gen videyo pou nou. Jan m te di nou an, m ap fè tout efò m pou m tounen back sou chanèl la, pou m tounen back, menm si nou pa jwenn videyo swivi, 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 men m ap fè tout efò m pou m pa lage nou jan ke m konn lage nou deja, ok? Ok, rete swiv videyo a, nou pral wè kòman m fè manje a, kòman m prepare poul la, kòman m fè tout bagay kòm dabitid. Ok? Ok. Kounya la, mwen pral met pwa franse nan dife. M gentan lave l la. Men yon pwa frans sèch. Apre sa, m gentan mete dlo sa ki nan sa. Ban m montre nou, m gentan gen dlo ladan. Dlo sa ki nan sa, se yon dlo ki vrèman cho, ki vrèman tyèd. M pa konnen si nou wè vapè la k ap monte. Apre sa, m ap mete epis, sa se yon epis diri, se pa epis vyann, li pa gen piman ladan. Li sèlman yon bon epis ki gen tout engredyan ladan. Mwen, se epis la sèlman m genyen, m pa gen pwawo. Sa se pa pwoblèm tou, si w renmen pwawo, ou gen dwa toujou mete pwawo. Apre sa, m ap mete yon ti lwil doliv ladan. Gen moun ki renmen tou mete pwa yo nan dife avèk pèsi, jiwòf, tout bagay sa yo, mwen m pa renmen l konsa. M pa di li pa bon non, m pa renmen l konsa. Ok, m ap toujou mete l ladan li, men se pa pou kounye a. Mete l ladan. Ok. Kite l avèk pwa a dedan. Mete epis la. Apre sa, mwen mete lwil la. Mwen mete li pou l bouyi. Non, poko ploge. Ok. Mwen pral bouyi li kounya. Ret swiv kòman mwen pral fè lòt bagay yo. Sa se vyann nan. Pa okipe nou de bri an, sa se bagay la k ap bouyi. Sa se vyann nan m te retire yè swa, m te bliye retire li nan frizè. Ya, sa se li menm, ok. Ok, kounya la men. Men vyann nan. Mwen a, m pral pase l sou fou a pou m kapab retire ti tòk sa yo. Epi pou l kapab ban m yon savè 100% ayisyen, pou m kapab jwenn ti odè lan sou po li, m ap fè 4, epi m ap melanje li avèk yon ti turkey. Men vyann turkey an. E ok. Ann swiv kòman m pral fè pwosesis la. M ap limen fou a. Epi m ap fè yon ti depoze li. Nou konprann? Konsa m ap fè. Pou zè tòk yo, tankou moun yo konn di a, pou yo kapab brile. M pa konnen si ou menm se konsa lè w ap fè poul di ou konn fè li. Men mwen menm se konsa m renmen l. M renmen etap sa pou m pase l sou dife a. Ok. Se konsa m ap fè tout. M pa bezwen montre nou tout, tout nèt. Pou mwen, pou m pa fè videyo a twò long. Wè li, m annik pase l sou dife a, li vin ban m yon lòt aspè. Li pa menm vizaj la, li kenbe kò l. Bon, mwen ranse dri a. Ok. Nou wè li, nou wè jan l kenbe kò l. Ayiti, m konn pase yo nan papye, nan fèy. Apre sa, pou m al pase zoranj si sou li. Apre sa, pou mwen al cleaning. M ap montre nou tout fason sa. Ok. Lè konsa manje w pa ka pa gou. Chanèl pa m nan, n ap jwenn manje 100% ayisyen. Ok. Nou kapab wè kijan l vin ye. Men youn ki pase sou dife deja, m poko fin non, m ap pase, m ap ba l pran ti chalè ankò. Gade kòman li ye. Se de bagay diferan. Ret swiv tout videyo an pou nou kapab wè. Ẹ̀tọ́, Ẹ̀bùn Olúwa gangan is here. Cutting no cartel o. Reality man. Brim bam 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 dum bim. Shatta Mufasa. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. If I be ordinary president, oh, everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. Ok, la mwen fin pase zoranj si avèk sitwon sou vyann yo. Epi tou, na eskize m pou timoun yo, timoun yo ka fè bri mezanmi. La m ap mete sitwon, womaren, ten, pèsi, jiwòf, epi yon ti zès zoranj si. Lè m fini, m te gentan lave yo, lè m fini la, m ap ajoute yon ti sèl pou m kapab al chode l. M pa met anpil sèl. Epi tou, mwen pral kouvri li la pou l byen bouyi. Se konsa m chode tout vyann mwen. M pral kouvri la pou l byen bouyi, apre sa pou m al pase nan etap pou m tranpe l. Ok. Apre sa, pwa la gentan prèske bon pou m boule. Pwa la gentan prèske bon. M pral gade. Pandan se tan m gade l ansanm avè nou pou m wè si li bon. Pou m al fè sòs pwa a. Li gentan, ban m wè ki lè li ye. Li gentan midi. Li gentan midi 46. Waw! Se kòmsi li tou sòs pwa a. M pral met kokoye a ladann la pou m mete l fon 3 minit kwit paske li gentan tèlman kwit. M pral mete kokoye a ladann. Pou l kapab fè yon ti tan bouyi. Bon, m vèse la sa m pa bezwen al chèche lòt la kote mouche paske m prese. Eh, timoun fon silans pou mwen. Ah, eskize m mezanmi, kay la gen timoun, fò m di nou wi. Y ap fè bri. Kounya m pral mete l fon ti kwit pou yon ti tan. Ok. Talè m ap pral kouvri dlo a. Ok. Apre sa guys, men sa m te vle moutre nou, m pa t moutre nou nan premye pati pou m t ap clean nan. La, gen moun ki konnen l, gen moun ki pa konnen l. Anndan la, anndan 2 zo sa yo, gen yon ti vyann ki toujou parèt. Mwen menm lakay mwen yo rele l tete tou. Se pa sèlman nan pati sa a, se pa sèlman nan pati sa a m sot retire tete a, se pa sèlman ladan l ki gen tete sa fè poul ou santi kri tou. Fòk ou retire l, ou pase kouto a, ou leve l tou 2 pati sa yo. Ok, se sa m te vle montre nou, gen moun ki konnen l konsa tou, gen moun ki pa konnen l. Ok, kounya la, mwen fin rense yo. Sa se turkey a. M ap bouyi l apa paske l pa twò di. Ou konnen poul la yon ti di li ye. Se men poul la. Se sa m pral retire. Pwa a m pral retire l li prèske bon. M mèt di l bon. M pral retire l pou m lave l pou m ka mete poul la bouyi. Sa se dlo. Loulou anlè a. Kounya la sa se dlo. Eskize m wi mezanmi, n ap konprann mwen paske lè kote gen timoun se konsa. Kounya la, apre sa, dlo a gentan bouyi. Kisa m ap fè la? Sa se epis m pral tranpe l. Sa se jiwòf, poud lay, kòman yo di bagay sa ankò? Pwav, epi sa se yon poud li bay manje bon gou, m ap montre nou li. Se yon epis seafood li ye, men m renmen mete li nan poul tou. Nou wè l, mete l nan chicken tou paske li bay bagay la yon bon gou. Apre sa, lè m fini, Sa se poud piman, sa se piman sèch. Apre sa, m ap mete yon ti adobo. M ap mete yon ti ranchero. Apre sa, m ap mete magi. Sa magi sa m sèvi. Apre sa, m ap mete moutad. Sa se kle manje. Non sèlman li fè manje, tankou vyann m ap fè a la, se yon vyann ki di, l ap lache l vit. Epi li bay manje a yon bon gou. Apre sa, m ap mete yon ti sèl, si li manke, pandan ke m ap goute, apre sa m ap met pèsi, ten bouyi ladann ankò. M sèvi avèk epis sa yo anpil anpil. Ok, kounya la nou pral chofe li, nou pral chode li. Ban m chode turkey a anvan. M pral remet vyann nan menm paske m renmen fè kwizin nan gran gran fè menm nan chire. M pral remete lòt vyann. Menm fè sot rense sa, men l tou pwòp. M ap chode li avan. Pa avanse videyo a silvouplè. Envite moun. Ok, la nou vini epis pou vyann. Sa vle di pran pwa nou si n ap swiv la pou l pa menm koulè avèk sa. Paske la nou gen tout engredyan ki pou ale nan vyann. Ok, m pral prepare epis la nan bòl sa. Eskize mwen, m pral prepare epis la nan bòl sa. Jan m di nou an, m sèvi avèk anpil epis epi m ap fè yon kantite vyann tou. Ok, m montre nou kote m ap mete epis ayisyen, epis kreyòl, pou nou pa t panse m pa t mete talè a lòt epis yo m te montre nou, ok? Ok guys, la m fini. Sa se pwa a m retire pou l pran lè pou m al blende l. M gentan clean sa, m pral mete poul di a ladan l. Apre sa, men turkey a byen tranpe, byen gou, m ap mete l bouyi apa. Ok, la m ap ranje sa yo nan presyon an. Jan nou konnen. Apre sa, m te bliye moutre nou kote m te mete yon ti turmeric, sa yo rele safran. M itilize l nan vyann. Ok. Mwen mete li ladan. M pa mete dlo. M ap kite l ansanm avèk epis ke li tranpe a. Lè l gon 5 minit ap bouyi, m ap dekouvri l pou mwen kapab mete yon ti dlo tyèd ladan l. M p ap itilize dlo frèt. M ap kite l bouyi avèk epis li. Ok, apre sa pou m mete yon ti dlo tyèd ladan l. Ok. Kounye a m pral pase nan etap m pral blende pwa. M pral clean la. Ban m limen sa anba turkey a. Ok. Ti son sa a vle di ke li pral bouyi. Li pral kòmanse pran chalè. M mete li. Mwen mete li turkey a bouyi apa pou l pa kraze. Epi m pral clean la pou m kapab al blende pwa. Ret swiv ansanm avè m. Ẹ̀jọ̀ ẹ̀bùn olúwa gangan ziẹ̀. Cutting cartel, oh. Reality man. Brim bam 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 dum bim. Shatta Mufasa. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. If I be ordinary president, oh, everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. If I be ordinary president, make we do the embele dance, oh. The embele dance, oh. The embele dance, oh. The embele dance, oh. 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 If you no get person for city, you go call for help, oh. No be village or religion matter. Person wey care for we, if you reason me well, omo just small remain, oh. Now who go stand for the youth, oh? Now who go reason us through, oh? Take us back to the roots, oh. When one love was pure and true, oh. If na to yarn, we go yarn for us, oh. If na to fight, we go fight for us, oh. Go say, oh, make sure you join, oh. One dial, we go pick your call, oh. If na to yarn, we go yarn for us, oh. If na to fight, we go fight for us, oh. Go say, oh, make sure you join, oh. One dial, we go pick your call. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. If I be ordinary president, oh, everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. If I be ordinary president, make we do the embelembe dance, oh. The embelembe dance, oh. The embelembe dance, oh. The embelembe dance, oh. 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 I go like to say exactly wetin I get for my mind. Na two hand dey wash and clean. If I be Ahmed, I go fight for you like Isa. People wey go do things right, to unite the nation with peace into the matter. Help mama and papa, plus poor people on top of the matter. If I be ordinary president, I go make sure say the matter go dey go well, oh. Freedom of human rights, we go dey gbedu for the main site, oh. I remember Oga Driver, you no go kill me for road. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. If I be ordinary president, oh, everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. If I be ordinary president, make we do the embelembe dance, oh. The embelembe dance, oh. The embelembe dance, oh. The embelembe dance, oh. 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 Ha! Shatta Man Splash, I see you. Shatta Movement. Akaramakallah. They don't know. Oluwa Shogzi. Oh yeah now. Everybody's here, I acknowledge you. It's a family something. You know how it happens now. No be radio we dey sha. Na studio sha. Embelembe. Ẹ̀tọ́ ẹ̀bùn olúwa gangan is here. Cutting no cartel, oh. Reality man. Brim bam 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 dum bim. Shatta Mufasa. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. If I be ordinary president, oh, everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. If I be ordinary president, make we do the embelembe dance, oh. The embelembe dance, oh. The embelembe dance, oh. The embelembe dance, oh. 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 If you no get person for city, you go call for help, oh. No be village or religion matter. Person wey care for we, if you reason me well, omo just small remain, oh. Na who go stand for the youth, oh? Na who go reason us truth, oh? Take us back to the root, oh. When one love was pure and true, oh. If na to yarn, who go yarn for us, oh. If na to fight, who go fight for us, oh. Go say, oh, make sure you join, oh. One dial, we go pick your call, oh. If na to yarn, who go yarn for us, oh. If na to fight, who go fight for us, oh. Go say, oh, make sure you join, oh. One dial, we go pick your call. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. If I be ordinary president, oh, everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. If I be ordinary president, make we do the embelembe dance, oh. The embelembe dance, oh. The embelembe dance, oh. The embelembe dance, oh. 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 I go like to say exactly wetin I get for my mind. Na two hand dey wash and clean. If I be Ahmed, I go fight for you like Isa. People wey go do things right to unite the nation with peace into the matter. Help mama and papa, plus poor people on top of the matter. If I be ordinary president, I go make sure say the matter go dey go well, oh. Freedom of human rights, we go dey gbedu for the main site, oh. I remember Oga Driver, you no go kill me for road. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. If I be ordinary president, oh, everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. Everything go brekete, brekete. If I be ordinary president, make we do the embelembe dance, oh. The embelembe dance, oh. The embelembe dance, La, sa se sòs pwa, sòs diri a. Lòt sè m nan te gentan vini pran ladan. Sa se pitimi an, jan m te di nou an m te fè pou manman m nan. Sa se sòs la. Sa se poul mwen k ap fin fri. M pral montre nou kijan lè m fin mete l nan pla. Men kòman manje a fini. Men kòman m prezante l. Ok, yon bon diri, sòs, pwa frans. Mèsi a ou menm ki te gade tout videyo a. Pa bliye fè kòmantè pa w la. Bye! No be radio we dey sha. Na studio sha. Embelembe.